nan tout peyi dan lemond, sitiyasyon sa a toujou prezante. Kote ke anpil jèn fi ap viv nan pwostitisyon. Brèf, tout sa a rezime lavi Katrin. Ebyen apre Katrin te fin pèdi manman l, papa l, Katrin pa t wè ni anwo ni anba. Se te rantre l nan pwostitisyon pou te ka reponn avèk bezwen ekonomik li. E apre kèlke zane pase, Katrin pral fè rankont avèk yon mesye. E mesye sa a pral pwopoze Katrin chanjman pou ke Katrin al viv lakay li, kote ke l ap viv avèk madanm pitit li. Èske tranzisyon sa a nan lavi Katrin pral pote bonè oubyen malè? Èske tranzisyon sa a pral pote lajwa ou latristès? Èske tranzisyon sa a se pral yon benediksyon oubyen yon fado? Se lavni ki va di nou plis. La fille du trottoir. Pa gen anyen jodi a non baz. Lari an blanch wi. Pa konn sa k pase. Nou pa ka ret konsa. Oh, aye nwit lan p ap bèl menm pou nou e demen maten n ap leve grangou. Si n pa rantre anyen aswè a, sa n ap manje demen maten? M anvi fè yon mache, petèt nan mache a m konnen. Nou ka jwenn yon kliyan pi devan. Fè ti monte ti desann la pou n wè sa k ka bay. Sa k pase moun yo jodi a la? Mwen renmen Deli m viv sèl. Mwen m p ap dakò pou m pase nwit lan konsa. Gad jan yèswa te gen bon afè. Mezanmi maten nou leve bèl tifi. M pral tcheke. Men gon moun serye ladan wi, jan m wè machin sa ye la. Si gen pou w ap gen pou mwen. Ou pa bezwen enkyete w. M ap tann ou. Patizan 50 000 dola pap bon pou mwen, m gentan di w sa deja. Bonsoir. Yo brother talè wi man, m ap rele w aprè fanmi. Ebyen ok frè m. Bonsoir demoiselle, kòman m ka ede w? Ou pa santi kisa m vle? M poko konn kisa w vle. Ou ka fè yon ti pale mwen. M pa ka fè yon ti chita avè w anndan machin nan? Bon, m pa kwè sa ap deranje m ditou. A monchè. M pèmèt ou fè l. Demwazèl, yon bèl timoun tankou w, poukisa se sa w chwazi kòm metye? Eskize m wi si w wè m poze w kesyon sa. Pa twouve m pèmèt paske m poze w kesyon konsa. Avan tou ban m di w poukisa m poze w kesyon. Paske m gon ti pitit fi tou. M gon bèl pitit fi menm jan avè w. Se pou sa m poze w kesyon. M pa ta swete sa deranje w. Istwa pa m se yon istwa ki vrèman tris. E si w wè m nan vi sa, se pa mwen ki chwazi l, men se desten m ki chwazi l pou mwen. M pèdi ni manman m ni papa m nan yon aksidan. M gon matant, bon matant mwen li menm li pa aksepte m lakay li. M pa gen lechwa, m oblije pran lari. Paske se sèl mwayen sa, se yon zanmi ki mete m ladan l, e se sèl mwayen sa m jwenn vrèman ki pi fasil pou m viv. M M panse w ka imajine sa m ap travèse. Demwazèl. M pa renmen l. Demwazèl. Men m pa gen lechwa. M toujou atann a sòti ladan l. Men kilè? Pou m rive pi lwen, ou ka di m kòman w rele si sa p ap deranje w? Non pa m se Catherine. Catherine. Ou se yon bèl timoun e ou gen bèl non tou. Catherine. Wi. Sa p ap deranje w pou m ede w? M ta renmen retire w nan sa w ye a, sa p ap deranje w non? M pa kwè gon maladi, gon moun ki malad ki ta jwenn swen pou l refize l. M kwè m fè pati de moun sa yo. M nan yon pozisyon si m jwenn yon èd m p ap refize l. Ou konn sa k tris nan istwa a? Se paske mwen menm, m s on machin chak jou. M ap kondwi yon machin chak jou. Wa imajine w m gen 2 pitit, yon pitit fi, yon pitit gason. Yo te ka nan sitiyasyon w ap travèse an tou. Catherine, m pataje soufrans ou jodi. Apati de jodi an, Catherine, m vle retire w nan sa w ye. E m ap ede w. Mèsi. M pwomèt ou sa. M pwomèt ou m ap fè le meyè de mwen menm pou m ede w, Catherine. Mèsi anpil paske m bezwen sòti ladann anpil men m pat janm ka gen mwayen pou m sòti. M panse si sou wout mwen e Bondye k voye m pa ka refize. Paske si manman papa m te la, m te ka tèmine, m te ka gentan aprann yon metye. Men domaj, lavi pran yo. Catherine, se lavi. Ou pa bezwen rete nan pozisyon w ye a. Apati de jodi an mwen di w sa e m ap redi w sa ankò, m ap retire w nan sa w ye a. Catherine, sa p ap deranje w pou pa pou ban m kowòdone w silvouplè? Non. Ok. Frè m, ki jan dosye a? Ah! Dosye a, dosye a yon ti dosye lejè li ye men pou 30 mil dola se ankò, se ankò, se ankò enpe piti. Omwen, si dam nan te ka ban m 50 mil dola, m ap ka jere dosye a. Ou konprann sa m di w la? Paske lè w reyalize, chak samdi omwen fòk m te ka jwenn 2 ou 3 fanm ki pou fè cho pou nou. E sa yo, fòk yo fonksyone, fòk m ba yo manje chak mwa. Sa vle di 30 mil dola se twò, se twò piti pou dosye a. Kisa w panse menm? Men, ou konn kòman moun sa yo ye, ou konn dam nan yon dam ki frajil li ye. Men, si l ba w 40 mil kounye a, n ap pale avè l, n ap negosye avè l, jis pou l dakò, ou konn, n ap montre l kòm dosye a yon ti dosye piti li ye. Ou konprann mwen? Men, jis pou n travay pou li, pou l peye. Omwen 40 mil dola, men Fòk li te ka ba w 20 mil antre e aprè rès aprè travay la li ta dwe ba w rès 20 an. Wi monchè. Bon, fò te ka ba alantou. Sa sa son lòt kliyan sa te vin la. Kliyan sa deja bay kòb deja si dam nan sou sa fòk ou pale ansanm avèk li pou lajan pou kòmanse travay la. Fò li ta ba w 20 mil, aprè aprè ou fin jere dosye a l ap ba w rès 20 mil la. Sista, sa k pase menm? Mwen wè w gentan tounen wi. Mesye a rache sa. Oh, ou konnen. Ou konn sè w depi l rive sou yon moun se rapid vit. Li vrèman pa Bon, l pa sou sa l te kanpe la. Li vrèman pa enterese nan telefòn m wè l. Oh oh. Li pa konn ki biznis ki la, li pa konn ki biznis ki la, sa l te vin kanpe fè la. Non, li pa rann kont ke l te mal kanpe non. Ah bon. Ti lòt jenòm kout lèd la papa, m pa konprann kòman sa fonksyone menm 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 non, misye pa fè okenn mouvman depi kòb la tonbe ou bay misye se boule lap pran depi 3 4 fanm, bagay sa se avèk ou ki pou fèl. Ah fò n rale zòrèy misye vre, misye ap bay ratman nan travay li. Si w pa pale a misye, m ap revoke w. Non m ap pale a misye. Epi sa k pi enpòtan pou nou e dosye dam nan. M ap rele dam nan m pale avè l fò l bay 20 mil a la e pa sa w di? Wi, 20 mil. Apre lè n fin akite dosye a, l ap bay rès 20 mil la. Wi. Men pa kont, ti jenòm lèd la fòk ou pale a misye sinon m ap revoke misye. M ap pale a misye paske mwen misye yon ti jan nan. Ou konnen depi moun nan gen ti kòb nan men l bagay sa. Se yon ti moun pou vin di bagay sa monchè, sa pa fè sans menm. Anfèt, m panse ke ou ka ou kapab ale. Enben, resevwa lòt apèl sa epi m ap pale ak li anvan. Pa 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 m ap vini, m ap vini. Bon, manman, m panse ke nou chita la pou m ka pale yon bagay ki vrèman enpòtan ansanm avè w. De kisa w ap pale konsa? Paske m vrèman pa ka konprann sista nan kay la. Maten, midi, swa, se nan telefòn sèlman sista rete. A kiyès sista ap pale? Mwen pa pale nan telefòn mwen. Mwen menm, m panse ke pafwa gon lè sista ap pale nan telefòn, li rete chichi chichi. M panse se avèk pwofesè lekòl li ap pale, swa ap pale, y ap diskite de kèk devwa oubyen m pa konnen. E poutan, se pa janm le ka. Bon, rete. M bezwen konnen a kiyès sista ap pale. Dèfwa, m konn antre nan chanm li, m panse se a kèk, se kèk liv ki nan men sista. Se nan telefòn li rete, li pa wè m, li kouche sou do l, l ap ri, bagay. M pa ka konprann. Èske sista di w li gon mennaj? Se sa sèlman m ta renmen konnen. Paske si ke sista pa gon mennaj, a kiyès l ap pale nan telefòn konsa? Bravo. M kontan sa anpil, paske m wè w ap ede m veye sè w. Se nòmal manman pou m ede w veye l. Men pa pou otan pou w ap veye l. Men manman, li pa pale, mande l si l pa pale nan telefòn tou li menm, l ap tout tan l ap veye m, m ap k ap pale nan telefòn. Sista se pa sa. Pa bliye mwen menm avè w gon diferans. Non men m gen zanmi tou, menm jan w gen zanmi an m gen zanmi tou. Wa ka vle pou m pa ka pale ak zanmi m kounya? Nou bese nou mes amours, ann kite diskisyon sa. Ban m di w. Non manman m pa ka, m pa renmen sa, l pa ka veye m tout tan. Sa vle di moun pa ka pale nan kay la menm? Pa gen pwoblèm ki gen nan sa, li jis ap mande m si w pa gen mennaj, e li wè w ap pale nan telefòn vrèman. Li se gran frè w, Li dwe konnen a kiyès w ap pale, a kiyès ou p ap pale. M pa wè pwoblèm ki gen nan sa. Men si mwen menm m ta di l ap pale tout tan, l t ap kontan? Li gen zanmi l tou l ap pale. Men non m pa wè pwoblèm non. Ban m di w. Li di m li gen yon moun k ap pale avè l. Men li poko mennen moun nan ban mwen. Men m ap tann toujou. Sa va, Catherine? Bonswa, Catherine. Bonswa. Sa k ap pase konsa menm? M pa konprann. M pa konprann anyen. Tann dat m ap chache w. Sa ou fè m ap chache m? Non manti sa ba ou li. Kot rès plimen m yo? Rès kisa? Ou pap janm tande. M di w kot rès plimen m yo? M pa konprann sa w di m nan. Ey, m pa konprann nou menm limena sa yo. Sa w bezwen konprann nan nou la? M pa konprann anyen nan limena sa yo non mwen menm. Ban m di w yon bagay ou wè. Wè w di m anyen non mwen menm, rès plimen m nan m mande w. Ki rès plimen sa? Bon m di w, da wè vi sa mwen m pa ladan ankò. Yo, fè m konprann ou non limena. Ou konprann, m pa nan vi sa ankò. Gade w limena, limena vin lakay mwen men nou vin nou pran 500 dola men, sa w ap di m la? Vi sa e pa vi m li te ye. Se jis m nan nesesite m te fè l. Pa fè l di e pa vi l li te ye non. Kounye a w ap vin di m pou m rès plimen, ki rès plimen sa? Bon jodi a la w p ap deplase la w pa ban m kòb mwen non mwen. W ap ban m 500 dola avèk mwen la jodi an. Non se pou sa m pran m ap remèt ou kòb ou. Sa w gen w ap bat kò w konsa? M pa gen pwoblèm, m remèt ou kòb ou a dayè ou konnen. Nan lari a m te fè kòb m ka remèt ou li. Depi w vle m ap remèt ou li. Pa mwen. Gade yon tenten mesye. Se w vle w pa vre? Remèt ou kòb ou a oubyen? Kisa w deside? E 1000 dola w ap ban mwen wi. Hehe! Pandan w te gentan koupe m yon nwit, ou fè m ap jemi tout nwit lan, kounye a w bezwen pou m ba w 1000 dola, pandansetan w te gentan taye m. Kon sèl ti grenn plimen nan men w ba sa, m te konn, m te fè w ap jeme. Ki jeme kisa l ye la? Vin bay m ou pa ban m kòb mwen non. M ap ba w rès kòb ou a, m ap touche nwit mwen an. Ban m di w, ou di ke sista te pale w de yon moun, li poko mennen moun vini. Sa vle di, imajine w, w ap leve yon tifi, ok, papa m ap travay di, w ap leve yon tifi, Epi pou jan w pale a se kòmsi se ou aksepte pou sista gen mennaj kounye a. Se sa w vle di? Pou w aksepte sista gen mennaj kounye a? Ou pa gen mennaj ou menm? Si m pa gen mennaj sista? Wi ou menm si w pa gen mennaj ou menm. M pa janm wè w mennen yon moun lakay la ou pa gen Non m poko gen mennaj. Ou poko gen mennaj mwen m pa ka gen mennaj tou mwen menm? Men ou mèt tou di manman e nan menm w ap voye m. Ebyen sista. Antouka jan w pale a. M panse ke m kite w ansanm avèk manman m pou manman m jere sa, sof ke m vle w konprann se pou byen w m ye, se pa pou mal ou ke m ye. Pa bliye ke mesye yo deyò a, yo blofe anpil, ok, yo bay anpil kou, but ou se ti sè m, e sesi pa bliye ke papa nou ap travay di pou l fè edikasyon nou, papa peye gwo lekòl pou ou, afen ke si demen li pa la, pou ka jere fanmi an non sans ok but pa bliye ke ou se inik fiy fanmi an genyen fanmi an gen 2 pitit se mwen menm ou menm imajine w si ke yon vagabon kounya ta pran w, li ta fè w yon bagay ki mal. But, mwen menm li p ap fè m byen. Jan w pale an, se kòmsi ke se ou panse se pou mal ou m ye. Kòm m vle w konnen ke m pa pou mal ou sista. M jis ap pale pou byen w. Men pa bliye ke ou poko nan laj tou pou al nan fè mennaj kounya. Kòm si se sa w deside, m panse m lage, m kite sa nan men manman m ansanm avè w, n a deraje l. Kèt jan m wè bagay la la, ta sanble fòk mwen rapwoche yo pou m wè kisa k pase menm. Kèt men, atraksyon posib. Vin pran Emile ou bezwen. M pa ka pran l? Gade yon tenten mesye. Ap vin fouye moun nan valiz, valiz sa e pou ou li ye? Ap pase la menm. A misye gen misye pa sou mwen pran konsa menm. Sa kap fèt mon frè, ou anfòm? Yon nèg poze wi menn. Nou kanpe la bon moman map obsève ou menm ansanm avèk demwazèl sa kòmsi kap fon gran diskisyon. Ou ka eksplike m sak pase an si sa pap deranje w frè m? Manzè yon limena li ye menn. M gen devan manzè, manzè pran 500 dola m nan menm menn. Manzè ban m yon sèl ti tèt plimen epi yap plede mawon m. Wè jodi a la m kwaze a manzè chita la menn. Brother ban m di w yon bagay. Ou se yon jèn gason pa vre? M byen kwè ou gen fanmi tou pa vre? Pa vin pale m de jèn gason. Se yon manman ki fè w pa vre? Afè bay kòb mwen pa ladann mwen menm. Frè m, tann mwen, ou ka ban m Pa vin preche m la, pa vin preche m la mwen menm. M pa preche w mon frè. Sou ak sou m ye jodi a. Bro, bon m di w yon bagay. Wa imajine w, demwazèl sa te ka ti sè w, ou pa dakò avè m? Li te ka manman w tou. Li te ka sè w brother. E pa se devan lajan nou pa bay sè la. Wi li te ka sè m. Frè m bon m di w yon bagay. Konbyen kòb li dwe w? Èske sa ap deranje w pou m ta Konbyen kòb li dwe w? 1000 dola manzè dwe m menn. 1000 dola l dwe w? Yeah. 500 m dwe l, m pa dwe l 1000. Ebyen wè frè m. 500 dwe m? Si se 1000 ou bezwen, wè si se 1000 ou bezwen, jiskaprezan sa p ap deranje m pou m ba w 1000 la. Yo Batman, m pa nan pale avè w Batman. Si tout lajan w ap rale bon mwen menn rale l bon mwen menn. Pa pran levanjil nan men nèg non mwen. On sèl bagay m ap di w, ou wè lajan, lajan p ap mennen w okenn kote. N ap mouri, n ap kite lajan sou tè sa a. Pa gen moun ki pral anyen. Ou te vin toutouni, ou prale toutouni. Ou jwenn lajan sou tè a san travay, pa vre? M ap remèt ou 500 dola. Ou konprann? M ap remèt ou 500 dola. W ap ban m 1000 dola, bon. Ok, san pwoblèm. M ap remèt ou 1000 dola, san pwoblèm. Wè la, m ap, gade, m ap demare nou tout la, mwen. M ap remèt ou 1000 dola. Ok? Ou mèt poze w, m ap remèt ou 1000 dola. Yo, Pa pit avè m non menn. Yo frè m tann mwen menn. E pa mwen ki di w m ap ba w 500, m ap ba w 1000 dola. Mwen tann mwen, m ap ba w 1000 dola frè m. Yo, pran bòdè pou makak bagay sa yo. M pa konn menm non nou menm. Fè rapid non patwon. Men ni mon frè. Yo, pran bòdè pou makak menn. Ba manzè 500 dola, ba nou sa peye kay. Bòdè, bòdè, m ba w 1000 dola deja frè m. Ale, ale, men yon sèl bagay, yon sèl bagay, sa w fè sou tè sa, w ap peye l sou tè sa, ok? Bon, bon m pran pou ou, bon m pran pou ou. Eskize m wi, paske m panse ke se jiska prezan, yo, jiska prezan sa pa pwoblèm. Sa vle di m konprann, m konprann reyalite an. M konprann reyalite an, ou pa oblije wont mwen. Se nan yon sitiyasyon ou te ye ki koz ou fè sa ou t ap fè a. Men m panse nan moman kounye a, apati de jodi an menm lavi w chanje. Ou pa bezwen pè m, ou mèt ann ale. M ap ede w. Kendy n'a nul droit. Il n'est pas mon père d'ailleurs. Je ne suis pas ton père, mais je suis ton frère. Et ceci, ton grand frère. Poukisa tout diskisyon sa yo la? M pa wè sa nou pa ka konprann nan non. Ok Kendy, tu as raison. Bèbèt, ou gen obligasyon pou mennen mennaj ou a la. Pou nou ka fè yon ti pale avè l. Ok? Dakò manman. Sa w gen la w menm? Bon, mwen m pral nan chanm mwen wi manman. M ka ale? Ale. Bonswa papa. Salut ma fille. Chérie w anfòm? M anfòm wi. Kendy. Bonswa papa. Pitit gason m kòman w ye? Pa twò byen non papa. E pou ou, kòman sa ye? Tout bagay anfòm. Catherine, ou mèt antre, mete w alèz kòmsi w te lakay ou. Bonswa. Bonswa. Chita la Catherine. Sa va se pou chita Kendy. Nan tout peyi dan lemond, sitiyasyon sa a toujou prezante. Kote ke anpil jèn fi ap viv nan pwostitisyon. Brèf, tout sa a rezime lavi Katrin. Ebyen apre Katrin te fin pèdi manman l, papa l, Katrin pa t wè ni anwo ni anba. Se te rantre l nan pwostitisyon pou te ka reponn avèk bezwen ekonomik li. E apre kèlke zane pase, Katrin pral fè rankont avèk yon mesye. E mesye sa a pral pwopoze Katrin chanjman pou ke Katrin al viv lakay li, kote ke l ap viv avèk madanm pitit li. Èske tranzisyon sa a nan lavi Katrin pral pote bonè oubyen malè? Èske tranzisyon sa a pral pote lajwa ou latristès? Èske tranzisyon sa a se pral yon benediksyon oubyen yon fado? Se lavni ki va di nou plis. La fille du trottoir.